Bonsoir, bonsoir, Bondye beni nou. Mwen pase pou m salye nou e pou m pwofite swete nou yon bòn semèn e yon bon fen dimanch. Ebyen, jodi a nou pral wè ansanm aprè midi an la yon non ki se lafwa oubyen yon mo ki se lafwa. Nou pral wè ansanm sinifikasyon lafwa e kòman. Bon, selon diksyonè, yo entèprete lafwa yon fason, e Labib li entèprete l tou yon jan, men ki pa diferan youn avèk lòt. Men ou pral wè kòman diksyonè li menm ebyen li entèprete lafwa avan nou rantre ansanm avèk ou nan entèpretasyon lafwa nan Labib. Ebyen nou pral wè selon diksyonè, yo di lafwa se yon adezyon total de l'homme à un idéal qui le dépasse, à une croyance religieuse. Engagement que l'on prend d'être fidèle à une promesse, violer la foi conjugale. Toute adhésion ferme et fervente de l'esprit à quelque chose. Foi politique, foi dans une idéologie. Confiance que l'on met en quelqu'un, quelque chose. Exemple, j'ai une foi totale en lui, en ses capacités. Ensemble, doctrine d'un système religieux. Bondye beni nou, Bondye beni nou moun mwen yo, mwen salye nou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa, li menm ki te vini e ki mouri e ki resisite pami mò yo, ki pa rete nan tonbo a, men ki leve byen vivan epi ki retounen al repoze sou twòn li ansanm avèk Papa l, e ki ba nou esperans e l ap tounen pou l vin chèche nou menm ki fè volonte l. Ebyen aswè a nou deja swete w yon bòn nwi avan menm ke nou kòmanse. E nou swete w yon bòn nwi. E nou vini aswè a pou ke nou kapab ebyen kontinye donk enfòme w nan ki liv ebyen fwa oubyen lafwa li menm li ekri oubyen mansyone. Nou wè e yè nou te wè ansanm avèk ou nan Detewonòm, li te mansyone anviwon yon fwa, nan Jij, li te mansyone twa fwa, nan Izayi, li te mansyone yon sèl fwa, e nan Abaki, li ekri yon sèl fwa, nan Matye, li mansyone 13 fwa, nan liv Mak lan, li mansyone senk fwa, e nan Lik, li mansyone 12 fwa, nan Ak dè Zapot, li mansyone 13 fwa, nan 1 Korentyen, li mansyone sèt fwa. Bon, e pou aswè a, nou p ap ebyen pran anpil liv ansanm avèk ou pou nou moutre w donk ki bò oubyen kòman oubyen kijan ebyen fwa sa a yo te ekri l donk nan chapit yo, nan vèsè yo. Ebyen nou ap pran sèlman ansanm avèk ou ebyen de liv ki se liv 2 Korentyen e ansanm avèk liv Galat la. Donk, nan liv 2 Korentyen an, nou jwenn fwa ke n ap pale w lan la, li mansyone anviwon 6 fwa, e nan Galat, li mansyone 18 fwa. Anfèt, nou pral pran an premyeman, ebyen, liv 2 Korentyen an, nou pral wè nan ki chapit e nan ki vèsè e fwa sa ke n ap pale w la, li ekri. Nou prale ansanm avèk ou osi rapid nan 2 Korentyen chapit 9, vèsè 24, Non pas que nous dominions sur votre foi, mais nous contribuons à votre joie, car vous êtes fermes dans la foi. Sa se premye kote nan 2 Korentyen, ebyen, lafwa li mansyone. Nan 2 Korentyen 4, vèsè 13, Et comme nous avons le même esprit de foi qui est exprimé dans cette parole de l'Écriture, J'ai cru, c'est pourquoi j'ai parlé, nous aussi nous croyons et c'est pour cela que nous parlons. Ebyen, sa se dezyèm kote nou jwenn, ebyen, fwa li mansyone nan liv, ebyen, 2 Korentyen ki se liv Nouvo Testaman. Nou prale toujou pou nou wè nan 2 Korentyen 5, vèsè 7, Car nous marchons par la foi et non par la vue. Donk, se nan 2 Korentyen 5, vèsè 7, ki di ke, Car nous marchons par la foi et non par la vue. Anfèt, se konsa li mansyone nan 2 Korentyen 5, vèsè 7. Nou pral wè ansanm avèk nou toujou nan 2 Korentyen 8, le vèsè 7. 2 Korentyen 8, vèsè 7, De même que vous excellez en toutes choses, en foi, en parole, en connaissance, en zèle, à tous égards, et dans votre amour pour nous, faites en sorte d'exceller aussi dans cette œuvre de bienfaisance. Se konsa, ebyen, nou jwenn li ekri nan 2 Korentyen 8, vèsè 7 lan. Ebyen, nan 2 Korentyen 10, 2 Korentyen 10, vèsè 15, Ce n'est pas hors de toute mesure, ce n'est pas des travaux d'autrui que nous nous glorifions, mais c'est avec l'espérance, si votre foi augmente, de grandir encore davantage parmi vous, selon les limites qui nous sont assignées. Nou prale wè toujou nan, ebyen, 2 Korentyen 13, vèsè 5, ki di, Examinez-vous vous-mêmes pour savoir si vous êtes dans la foi. Éprouvez-vous vous-mêmes, ne reconnaissez-vous pas que Jésus-Christ est en vous, à moins peut-être que vous ne soyez réprouvés. 2 Korentyen 13, vèsè 5. Alò, li di ke, Examinez-vous vous-mêmes pour savoir si vous êtes dans la foi. Éprouvez-vous vous-mêmes, ne reconnaissez-vous pas que Jésus-Christ est en vous, à moins peut-être que vous ne soyez réprouvés. Donk, se te konsa, ebyen, li mansyone nan 2 Korentyen anviwon 6 fwa nou jwenn, e ke lafwa li menm, li mansyone nan liv sa. Donk, li ekri anviwon 6 fwa nan liv 2 Korentyen an. Nou pral wè, ebyen, nan dezyèm liv ke n ap pran ansanm avèk ou aswè a, ki se liv Galat la. Ebyen, liv Galat la, ebyen, nou jwenn e ke lafwa li mansyone ladan l anviwon 18 fwa. Donk, nou pral pran l osi rapid ansanm avèk ou. Donk, pou nou kapab pase osi rapid pou nou ale. Galat premye, vèsè 23. Seulement, elle avait entendu dire, Celui qui autrefois nous persécutait annonce maintenant la foi qu'il s'efforçait alors de détruire. Se konsa lafwa li ekri nan, ebyen, Galat premye, vèsè 23. N ap avanse, paske nou di w ke li ekri 18 fwa nan Galat, ebyen, nou ap avanse nan Galat 2, vèsè 16. Li di, Néanmoins, sachant que ce n'est pas par les œuvres de la loi que l'homme est justifié, mais par la foi en Jésus-Christ, nous aussi, nous avons cru en Jésus-Christ afin d'être justifiés par la foi en Christ et non par les œuvres de la loi, parce que nulle chair ne sera justifiée par les œuvres de la loi. Ebyen, nou pral wè pi devan toujou nan Galat 2, vèsè 20, e li di, J'ai été crucifié avec Christ, et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Si je vis maintenant dans la chair, je vis dans la foi au Fils de Dieu qui m'a aimé et qui s'est livré lui-même pour moi. Nou pral pi devan pou nou wè nan Galat 3, ebyen, kòman ke l mansyone osi. Galat 3, vèsè 2, Voici seulement ce que je veux apprendre de vous. Est-ce par les œuvres de la loi que vous avez cru, que vous avez reçu l'Esprit ou par la prédication de la foi? Se konsa li mansyone nan, ebyen, Galat 3, vèsè 2. N ap pran Galat 3, vèsè 5, toujou nan menm chapit lan. Celui qui vous accorde l'Esprit et qui opère des miracles parmi vous, le fait-il donc par les œuvres de la loi ou par la prédication de la foi? Nou pral wè nan Galat 3, toujou vèsè 7, Reconnaissez donc que ce sont ceux qui ont la foi qui sont fils d'Abraham. Ce sont ceux qui ont la foi qui sont fils d'Abraham. Galat 3, vèsè 8. Aussi l'Écriture, prévoyant que Dieu justifierait les païens par la foi, a d'avance annoncé cette bonne nouvelle à Abraham, toutes les nations seront bénies en toi. Donk, se konsa li ekri nan Galat 3, vèsè 8. Galat 3 toujou, vèsè 11, et que nul ne soit justifié devant Dieu par la loi, cela est évident, puisqu'il est dit, le juste vivra par la foi. Donk, se konsa, ebyen, li ekri nan liv, ebyen, Galat 3, vèsè 11. N ap pran Galat 3, vèsè 12. Or, la loi ne procède pas de la foi, mais elle dit, celui qui mettra ces choses en pratique vivra par elles. Galat 3, vèsè 14, pou nou avanse, afin que la bénédiction d'Abraham eût pour les païens son accomplissement en Jésus-Christ et que nous reçussions par la foi l'Esprit qui avait été promis. N ap pran Galat toujou 3, vèsè 22, Mais l'Écriture a tout renfermé sous le péché, afin que ce qui avait été promis fût donné par la foi en Jésus-Christ à ceux qui croient. Galat 3, vèsè 23. Galat 3, vèsè 23, Galat 3, vèsè 23. Avant que la foi vînt, nous étions enfermés sous la garde de la loi, en vue de la foi qui devait être révélée. En vue de la foi qui devait être révélée. Galates 3, verset 25, La foi étant venue, nous ne sommes plus sous ce pédagogue. La foi étant venue, nous ne sommes plus sous ce pédagogue. Galates 3, verset 26. Car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Galates 5, verset 6. Car en Jésus-Christ, ni la circoncision, ni l'incirconcision n'a de valeur, mais la foi qui est agissante par la charité. Galates 6, verset 10. Ainsi donc, pendant que nous en avons l'occasion, pratiquons le bien envers tous et surtout envers les frères en la foi. Se la nou kanpe ansanm avèk ou, nou pa t ap fè anpil tan aswè a. Se pase nou te inikman ap pase pou ke nou te pataje, ebyen, de liv sa yo. Donk, kòman, ebyen, lafwa li menm, li te ekri ladan yo, e nan ki kontèks, alò, e nan vèsè yo, nou deja wè, donk, kòman ke yo ekri, e pou ki rezon, e kòman yo di yo. Ebyen, nou jwenn nan liv sa, ebyen, li ekri, donk, anviwon 18 fwa nan liv Galat la. E fwa sa a, li mansyone toujou sèt fwa nan, sis fwa nan liv 2 Korentyen an. Ebyen, se de liv sa yo ke nou t ap pataje lafwa ki ekri ladan yo a ansanm avèk ou aswè a. Nou p ap rete. Anfèt, nou swete ou menm ki pral tande nou oubyen swiv nou, fè yon koudèy sou nou. Ke Bondye ki gen tout pouvwa, li menm ki kreye syèl ansanm avèk tè e tout sa ki egziste, ni nan lye envizib yo, ni nan lye vizib yo. Se li menm ki Bondye e k ap toujou Bondye pou tout tan. E se yon Bondye, pa gen pèsòn ki ka ba l koudeta oubyen kout fòs pou fè l pèdi pouvwa l. Li gen yon pouvwa pou tout tan, pou tout tan, pou tout tan. Syèl avèk tè gen pou pase, men Bondye ap toujou rete Bondye. Bondye ap toujou rete Bondye. Donk, fwa sa a ke nou vin pataje ansanm avèk ou aswè a la, nou espere ke ou aplike fwa sa a e daprè la parole de Dieu, daprè sa ki ekri nan Bib la, fwa sa a, li pa enpòtan pou w plase l nenpòt kote oubyen donk, pou ekspoze l nenpòt kote. Ou bezwen plase fwa sa a dirèkteman nan Jezi Kris, nan Letènèl dèzame. Ou bezwen, donk, plase fwa ou, plase konfyans ou. Donk, nou te wè sa yo deja. Donk, nou te wè asirans e nou te wè konfyans deja nan tan ki sot pase yo. Donk, konbyen fwa yo mansyone nan Labib e pou ki rezon ke yo te mansyone? Ebyen, ou bezwen, ebyen, donk, aji fwa ou, ou bezwen plase lafwa ou inikman nan Jezi Kris de Nazarèt. Avèk sa, ou p ap soti wont nan kèlkeswa, donk, enpas, donk, san zisi ke ou ta twouve w, w ap jwenn posibilite pou sòti, donk, pa mwayen lafwa sa a. E fwa sa a li menm, daprè Labib, ou pa gen anyen ke w ap peye pou li. Donk, se inikman ou bezwen, donk, aji fwa w, donk, konplètman nan Letènèl, nan Jezi Kris, Pitit li an, donk, ki te vini e ki te pran e ki te pase dè mati pou nou, men ki pa t rete, donk, ebyen nan tonbo a, men ki te leve byen vivan, e ki te retounen al chita sou twòn li, e ki fè nou, donk, pwomès, li ap retounen vin chèche e moun ki fè volonte l e volonte Papa l. Donk, avèk fwa sa a, nou mete nan Bondye, nan Jezi Kris, e fò m di w ke ou menm ki te gen pwojè w ki devan Bondye, oubyen ki te nan tèt ou, oubyen ou pa t wè kòman ou ta pral reyisi, donk, ansanm avèk pwojè sa a, ebyen, imedyatman ou ajite fwa sa a ke nou ap pale w la la, donk, paske fwa sa a, lè n ap swiv atravè Labib, nou jwenn te gen plizyè pèsonaj ki te, ebyen, e donk, ki te itilize fwa sa a, ebyen, yo te rive, donk, jwenn, ebyen, fè siksè pandan yo te itilize fwa sa a nan Bondye. Gen plizyè pèsonaj ki te itilize fwa sa a, e m panse si w ap swiv, donk, nan vèsè yo, nan chapit ke nou sot montre w, donk, ki bò, ebyen, fwa yo ekri, mansyone, ebyen, w ap tou wè, donk, kòman moun sa yo, ebyen, yo te rive fè siksè pandan yo te itilize fwa sa a nan Jezi Kris, ki se Pitit Bondye a, ki se Dye etènèl menm an. Ebyen, aswè a, nou envite w, donk, ajite fwa sa a nan Bondye, ou menm ki fin marye, ki pa kapab anfante, avèk fwa sa a, Letènèl li menm, ebyen, ap elimine sterilite a nan ou menm, w ap rive anfante. Ebyen, ou menm tou ki bezwen lòt bagay, donk, pou fonksyone, donk, materyèlman, donk, se sèlman ou bezwen, donk, ajite fwa w nan priyè yo, epi Dye li menm l ap, ebyen, fè entèvansyon, donk, selon, ebyen, volonte l pou ou. Nou deja di w mèsi, donk, pandan w ap jete yon kout je, e pa bliye, e non nou se Junior Youben, e se frè ou, se zanmi w, se kanmarad ou, e nou se administratè paj lan. Nou swete ke Bondye li menm ki gen tout pouvwa fè chemen ansanm avèk ou, ansanm avèk mari w, avèk madanm ou, avèk pitit ou, avèk fanmi w. E non sèlman pou aswè a, men nou espere ke Dye li menm li, ebyen, akonpanye w nan tout aktivite ke w ap antreprann. Nou deja di w bòn nwi. N ap wè ankò pou nou, ebyen, pale de fwa sa nan yon lòt videyo, si Bondye ba nou posibilite. Au revoir.